Chalè a tèlman rèd la menn. Gad yon bon ti van ki gen la hein. Chita la anndan kay la yon chalè ap pede anmède moun, fè moun pa ka respire byen. Gad yon bon ti van m chita la, m kanpe la m ap gade moun k ap pase. Se yon bèl bagay. Twòp chalè. Ovwa, kòman w ye? A bon la vwazen? A nou la, kòman madanm pitit ye menm? Nou la n ap lite wi. A nou la nou poze. Wi. Non, kòman kò a ye, kòman madanm ou ye? A ou konnen, madanm nan la, ap bay ti pwoblèm. Ya men sa ou konnen, dèfwa dèfwa e konsa ou ye. Se pa manti non. Yo enpòtan vre men dèfwa bay ti pwoblèm. Ya. Fò nou pale vre wi. Nou reziye nou konsa. An palan de sa menn. Mwen madanm ou se bèl la pi bèl de jou an jou wi. A en en vwa, ou pa ka gentan wè nan madanm mwen vwa. A monchè, sa pa anyen. Non vwa, ou pa ka gentan wè nan madanm mwen non vwa. Sa pa anyen monchè. Bon, vwa, an palan de sa, m gon bagay pou m te di w wi. Wi, m ap tande w. Dèfwa, m wè anpil, anpil fwa, ou di m de seri de bagay, m wè yo reyèl, sa w di a vwa. Ya ou konnen. Ou konnen e masonlòj m ye menm. O vwa! Pou dat m nan katye ansanm avè w vwa, w pa janm di m sa? A monchè. A monchè vwa nan ipokrit avè m vwa. E pa ipokrit monchè, ou konn bagay sa yo pa vrèman pale. Depi yon bagay, depi masonlòj, ou pa sipoze di moun sa. Paske mwen menm ansanm avè w bagay sa yo nou konn vire byen. M di w sa. Vwa? Ou fè m sezi vwa. Enben vwa, di m non. Kòman, èske se etidye w ta etidye pou li? Monchè, e pa etidye m etidye pou sa non men. Masonlòj la, m te ka di w se yon bagay trè senp. Ou ka esplike m sa vwa? Bon, m bliye sa wi menn. Li gon moun, li gon moun ta bay tcheke la, ann rive pi wo a. Enben, ann ale non vwa. M a tou pale sa ansanm avè w. Ya men, ou wè nèg sa k ap vini la? Wi m wè misye vwa. Misye sou. Sou vwa. M di w nèg sa k ap vini la menm, nèg sa k ap vini la. Son nèg m rekonèt depi piti poko janm bwè mete bay alkòl nan bouch ay menm menm yon jou non. Mwen menm ki di w sa, mwen menm se li ki di w sa. Ah, vwa m pa kwè non. Mwen m kwè ladann. Paske m konnen misye poko janm met alkòl nan bouch li. Men ann swiv, ann kòm se mache n ap mache, n ap rive devan misye. Ou wè. Janès. Kounye a ou menm ki lage nan bwè kleren depi m leve timoun ansanm avè w poko janm met alkòl nan bouch ou, kounye a ou lage nan bwè kleren. Pa di misye sou. Mwen menm, jan m wè nou toule a la, nou kat, kat ki kanpe devan m la, se bat n ap bat mwen, bat. Ay mwen nou toule kat la sou mwen. Tande koze. Wi, misye ki di w sa. Apa misye lage nan bwè kleren nèt. Wi, misye ki di w sa. Pa sonje. Ale tande. Oh Bondye, manman l pèdi lajan. Ah! M wè sa wi. M wè se yon bon masonlòj ou ye vre. M di nou bagay, lè m di nou bagay, nou mèt kwè m mesye. Kòman ou ka fè pou w tou ban m metye yon fwa? M ta fè lajan tou. Ou pa bezwen ale lekòl pou jwenn metye a menm. Wi. Easy, fasil w ap jwenn metye a. Enben, di m. Ou konn kisa w ap fè? Wi. Ou wè pou w ta jwenn metye sa, fò madanm ou ta pase yon bon moman ansanm avè m. Madanm an? Wi. Sa vle di aswè a, m te ka di w madanm ou p ap dòmi lakay ou non, ou mèt pote ban m. Sa pou fè madanm mwen fè? Poukisa? E pa metye w bezwen? Se masonlòj ou bezwen menm? Vwa m pa konprann sa w di a vwa. Non monchè, vin ak pote madanm ou ban m. Ya. M ap senpleman pase yon moman ansanm avè l, se paske se nan fi a, m te ka di se nan madanm ou m ap pran, m ap pran, m ap pran bagay la pou m ka ba w. Monchè vwa, si w bezwen koupe madanm an, m di w bezwen koupe madanm an monchè. M poko di yon bagay konsa vwa. Si w bezwen koupe madanm an, m di w bezwen koupe madanm an. Gade misye mesye, anben metye m nan atè m te jwenn li.